Bon, gen yon enfòmasyon ki vin jwenn mwen la ki vle fè m santi ke yo lage Arab la. Bon, si Leta ayisyen fè sa, se yon bon opsyon. Paske, gouvènman sa k la a, Arab pa nwi gouvènman sa. Arab te konn plis nwi Ariel. Paske Arab li menm se pa yon bagay ki mal l ap fè. Arab ap fè Leta tande vwa l. Paske se yon sitwayen li ye tou, l peye taks menm jan a tout moun. Arab vle jistis pou prezidan Jovenel ki t ap fè yon seri de bon travay. Prezidan Jovenel Moïse ki kite yon pakèt materyèl anba raje k ap pouri, ke Leta ayisyen ta sipoze rekipere, epi kontinye fè travay pèp la, yo pa fè sa. Se sa Arab ap revandike. Se moutre Arab ap moutre pèp la, men konbyen bagay Jovenel t ap fè, men tout bagay Jovenel mouri kite, ki nan raje k ap pouri pou granmèsi. Nan sans sa, se pou sa ki fè, nèg yo rele Ariel la te fè arete Arab. Richemond ki t ap fè djòb sal. Richemond, yo di a mwen w ap kriye devan lajistis. Ou pa t konnen si kama te egziste. Epi non sèlman ou pa t konnen, ou pa t janm te li labib pou te li Ezayi 33 pou wè kisa Ezayi 33 vle di. M panse depi w li Ezayi 33 byen, tout nèg k ap fè djòb sal, li Ezayi 33 epi depi w li Ezayi 33 w ap konprann ki lè w ap fè djòb ki sal la, li pa, l ap tounen kote w ankò. Nan sans sa a, Richemond, ou pa bezwen ap kriye. Ou pa bezwen ap kriye. Fè je w sèch kounye a la. Paske w t ap fè djòb sal, w ap peye pou djòb sal la w t ap fè a. Arab libere li menm. Arab libere. Leta libere Arab. Arab, se yon sèl bagay m ap di w, veye kote w ap met pye w, paske w konn peyi Dayiti se yon tè glise l ye. Veye kote w ap met pye w, pa dekouraje, pèp la dèyè w. M ap goumen pou ou mwen menm depi lè m konnen yo te arete w premyè fwa. E jiska no jou, yè m fè live, m ap pale de ou sou Facebook. M antre sou TikTok, m ap pale sou ou. Tout kote m pase, m ap voye mesaj bay Leta ayisyen pou wè si l ta tonbe nan zòrèy li. Nan sans sa a, sa m kapab di w, Arab, veye kote w ap met pye w, bon travay, kenbe la. Ke Bondye fè w libere. E m rete kwè Leta ayisyen ap konprann ou, l ap tande vwa w, yo p ap kondane w pou kòm prizonye politik ankò. Mèsi Leta ayisyen, paske nou lage Arab.